can stand again with my only friend. Getting stoned again with my only friend. I don't wanna go back to that feeling. I was in dark space. I count my blessings every day that I was chosen for this fate. I don't wanna go back to that feeling. I was in dark space. I count my blessings every day that I was chosen for this fate. Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you. Whenever I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back. Ah. M gade l cheri, se pa pou anyen ki fè m gade l non. Se yon elèv parèy mwen li ye, nan klas li ye, m gade l. Men èske w pa remake sibitman l rantre, m pèdi tout atansyon ke m te gen? Sa cheri se ou ki remake sa, m pa wè sa non. Dayè m gade yon moun, men m pa. Ou p ap janm remake sa, dayè se pa ou k nan plas mwen, ou konn ki efè sa fè sou kou m. Antouka cheri, ann bay vag oke. Men pou ki. Yon moun ap pase m jis gade l. Pou ki rezon w oblije di m ba l vag brèf konsa? Paske se pa anyen li ye, m gade yon moun. Èske m pa gade tout elèv k ap antre la? Men non, ou pèdi tout tan w pou w ap obsève yon moun k ap antre. Pandan se yon moun ou abitye avè l. Eskize m wi. Ban m di w, ou pa remake pandan w ap antre la, toudenkou gon aksyon k pase? Aksyon ki kote? M pa remake sa, m just antre m vin chita. Ou p ap remake sa. Paske imajine w depi talè a, ou wè de moun sa yo la, yo t ap byen damou. Imedyatman ou parèt ou chita la, diskisyon pete antre yo. Ou pa remake yo koz sa? Non, m just tande bri a men m pa pote atansyon a sa twòp. M pa konnen si se poutèt sa non. Antouka, Petèt ou gon bagay nan ou ki atire demwazèl lan. Bon, kapab sa, bon, mwen m pou ryen nan sa k ap fèt la. Bon, daprè ou menm cheri, kisa w panse? Èske w pa remake dènye tan tou, m ap pèdi konfyans? Sa vle di la, ou gentan pa gen konfyans nan mwen menm? Yon moun jis pase m gade l, ou gentan doute yon pakèt bagay. Pa di m ou serye, Julio? Ou kwè m fè pa serye tou? Ou pa konn ou pa konn ap mache ou wè yon moun ou jis gade l? M ap gade yon moun, zye m ka tonbe sou yon moun, men m p ap pèdi tout tan m ap gade yon moun. M pa pèdi tout tan m, m gade moun nan ki prale, se tou. Ou oblije fache pou sa? Wanderline, apa w pran m pou yon timoun piti? Timoun piti a cheri se ou k vle. Ou wè tout sa w panse a, se ou k vle. Dayè m gade yon moun m pa gade l pou anyen. M santi la kounye a ou pa gen konfyans nan mwen menm. Ban m di w, sa k fèt la, se pa yon moun ki vin di m non. Se yon bagay ki fèt an flagran de mwen menm. Ou pa kab ban m anana pou Sizàn. Cheri m ka gade nenpòt moun k ap pase. Ou pa gen rezon ke pou aprè di m se pou yon bagay ke m gade l. Se ou menm la kounye a la ki panse yon bagay. M pa wè poukisa la non. Èske yon moun pa ka te pase lè w ap gade l? Ou wè se konfyans w ap pèdi nan mwen menm. Si pa gen konfyans, kisa relasyon nou an pral devni la? Ban m di w yon bagay ki klè, Wanderline. Depi m tou piti, granmoun mwen te toujou aprann mwen sa, pa gen kenn myèl ki pa sansib pou siwo yo. Dayè m renmen w, ou bèl, ou anfòm, m p ap vle pèdi w pou kèlkeswa bagay. Men cheri, m ka konprann sa, men se pa pou nenpòt bagay tou pou chwazi fache pou sa. Tout gason k damou trè stipid nan sans sa. Antouka, si w pral kontinye mòd sa nan ou menm, ou mèt kwè m ke relasyon an p ap ka kontinye. Ban m di w yon bagay ki klè. Pou ki rezon olye w ban m yon pinga, ou pa di w ap chanje pito? Jis fè m konfyans. Men kisa m fè? M pa fè anyen, m jis gade yon moun chwazi ke fache pou sa. Ban m di w yon bagay ki klè. Konfyans lan kòman l ye? Premye jou m tande yon moun, m fè w konfyans. Se aksyon w kounye a la k pral fè m toujou kenbe konfyans lan. Men la, kote w kòmanse la. Jiska sèt prezant minit m ap pale avè w la, aksyon w pwouve m ke m pa dwe fè w konfyans. Ah bon? Ou pa dwe fè m konfyans? Otan de fwa w ap fè m sa, se otan de fwa m ap pèdi konfyans nan ou. Ebyen cheri, si w ap pèdi konfyans nan mwen, ou mèt kwè m ke relasyon nou an pral koupe. Ban m di w yon bagay. Paske fòk li gen konfyans antre nou toulède. M pral di w yon bagay ki klè. E mwen menm ki fè w konfyans lan. Salut mon frère. Oh. Ban yon ti sèvis frè. Pa gen pwoblèm non. Oh. Oh. Bon saj. Oh! Ah monchè! Yo, di m sa ke w vle non papa. Pa fè a la m ye nèg. Monchè, ban m yon ti sèvis non pandan n ap netwaye bègwè la frè, epi n ap pale non. Yo, esplike m ti non frè, kòman w fè rive la? Monchè, ou konnen depi lè nou te lekòl, ou konn sitiyasyon m, bon, ou te konn ban m fè rezime a pou ou. Depi lè nou te lekòl, ou konnen depi nan filo, monchè m te vin pa t kay konpoze. Sa yo te kenbe plis mwen pou lajan. Ou konnen yo te konn fè m fè rès ane a, men konpozisyon an yo pa t vle ban m fich la pou m al konpoze. Depi lè nou te nan lekòl la, ou konn tout sitiyasyon m deja, se te m pa t ka, m pa t ka pran fich. Ya, mèsi. E reyèlman, m pa t gen lechwa. M te oblije, bon, sa m t ap fè? Se gon ti bagay m t ap degaje m ladan l, ou konn atè a kòman atè a pije. Vin gen rayisman, yo rale lajan nan men m. Sa vle di m pa t gen lechwa, se sa m te vin oblije fè. Mon frè, sa vle di se pa minimize non. Tout moun ta rive fè travay sa. Pandan w ap antre la, se pa sèlman demwazèl la ou atire? Bon, mwen pa remake sa. Mwen yon ti jan flou nan sa. Ou ka toujou pa remake sa, men ou vrèman fè enpak sou mwen. Vrèman? Wi. Sa ka rive but se k moun nan ansanm avèk moun mwen ye. Mwen pa wè gen yon pwoblèm nan sa si sa fèt. Antouka, m vrèman felisite w paske ou vrèman super. Mèsi, ou menm tou. Sa fè bon moman ke nou chita la pou kò n, nou pa di anyen. M pa konn si sa t ap deranje w m ta fè yon ti konesans avè w. Non, sa p ap deranje m. Ok, mèsi. Ou ka di m kòman w rele, silvouplè? Non pa m se Nerlou, e ou menm? Non pa m se Roniel. Ok, m kontan sa. Anchante, Nelou. An pasan, ou ka di m ki kote w abite, silvouplè? Nan vil la la. Ok. Nan vil la, men se nan ki zòn dirèk? Ou imajine w si se mwen ki te fè 2 minit oubyen 3 minit ap gade yon fi nan yon nivo konsa, an ou menm ki enpak sa t ap fè sou ou? M t ap jis pale avè w men m pa wè pou ki rezon pou m te fache dènye degre pou sa paske m konnen Jay kòman l ye. Tande sa w di, ou t ap jis pale avè m men pou ki rezon m ap pale avè w kounya la ou vle fè m kwè se mwen k antò? Cheri, m pa wè pou ki rezon pou fache, tout moun ka gade yon moun. Men yon sèl grenn bagay ou ta dwe di m. Ah Julio, e, wè sa w di a, se pa paske l gen yon bagay okontrè non. Dakò, sa p ap repwodui ankò. Si w di m sa, kòmsi w santi w twò minimize, ou twò ba, ou santi w ban m twòp valè. M pa ka di w sa p ap rekòmanse paske m gen de zye, si yon moun ap pase anfas mwen, fòk mwen gade l. Vin wè a, an kòman? Bon, vin wè w, jis pou nou ka fè yon amitye ki pwofon antanke yon bèl timoun tankou w. Lè w ap pale de amitye, kòman gen plizyè de amitye, kòman si se mennaj oubyen m pa konnen. Bon, m jis vle fè yon relasyon ansanm avè w. Relasyon? Mon frè, si pat bon fanmi menm, ou te ka nan pozisyon ou ye a. Ebyen, se yon bon fèt ki aletranje menm. Yon kay y ap konstwi la frè m, m ka di w se mwen ki sekirite kay la menm. Se sa k fè tankou m ka jwenn yon ti mwayen pou m manje dèfwa menm. Men apre sa menm, m te ka nan pozisyon m ye a menm. Bon, m ap sonje m deyò t ap fè kou. Ap fè kou non. Ya menm, oparavan frè, m t ap fè kou nan yon lekòl. Ou konn lekòl ki te gen bèl ti dam ou t ap pale ansanm avè l la menm? Wè ki lekòl m di. Fè kou nan lekòl sa menm, m te gen dezèdtan menm. Monchè, sitiyasyon peyi an fè nèg yo pa ka peye m menm. M oblije fè vag menm. A chak moman pou m al kouche, nèg lekòl pa peye m. Sa vle di, Byen, pandan maten an la m wè tout kalite bagay. E si m pa t gen kòman, si m pa t gen yon espri ki kenbe m. An plizyè bagay. Ou wè pandan maten an la, anpil nèg jwe de sitiyasyon m ap andire a la, ki ofri m bagay ou pa ta panse pou m ta pou m ta fè moun mal. Ou konprann? Yo, dayè menn, m ka di w, mwen avè w nou te lekòl e m wè ou s on nèg. Degaje plis menm. Ah, bon, reyalite peyi sa, kòman m te ka di? M te vrèman fò lekòl, sa s on bagay m panse ki te ka mennen m yon kote. Men jiska mentnan, m pa kache w, si pa nou dekouraje, m pa t ap, si m te konn se konsa sitiyasyon an t ap vin ye, m pa t ap kontinye lekòl non monchè. Non frè, m pa dekouraje a lavi menm. Dèfwa menm ou konnen w ap fè yon bagay, ou ka pran byen ou pran mal tou. Ou konprann sa m vle di w la? Jis kontinye menn, ou konprann, kontinye. Paske lavi a se yon etap li ye menn. Ou ka wè w ap mal pase la men gen youn ki pi mal pase w menn. Pa dekouraje frè m. Ou wè, apèn, m ka di w m gentan gen twazan depi m nan bagay sa la, si m di w sa e regle pou mwen, se la m wè travay se libète. Yon pakèt moun k ap pèdi tan lekòl ap diskrimine lòt, ap diskrimine lòt, bon, de preferans, pito yo pa t bay ase blan jan yo konn di l la oubyen konsa. Pa e pou m di w, se sa! M gen fanmi ki sou kont mwen, sou ak sa la. M p ap di non menn. M p ap di non frè. Imajine w, konbyen nou genyen yo la menm? Non, 100 goud menm, 100 goud wi. 100 goud. Ok frè, men yon konsèy menm, konbyen tan ou gen nan travay sa la? Apeprè 3 zan wi, paske m depi, menm mwen menm m te nan lekòl nasyonal, peyi an gagòt, direktè ap ban m pawòl, bon m pa wè mwen menm pouki ap sal la. Petèt gon bagay ke m te manke fè depi avan ou te vin chita la, sè ke vrèman nou lekòl la ansanm bon moman, men ou pa konnen m vre. Ou jis wè m, ou pa konn kiyès mwen ye. Pou m di w, mwen se Dana. M p ap ba w manti, m vrèman anvi zanmi w. Èske sa ap deranje w pou w te ka di m plis de ou? But, zanmi m nan pa yon pwoblèm non. Bon, kisa m kapab di plis de mwen? Mwen se Kovas. Ok, Kovas. Mwen pa vrèman wè kisa m te kapab di w ankò pou nou zanmi, m pa wè yon pwoblèm. M panse depi jodi a, amitye a kapab kòmanse. Ok, m t ap vrèman kontan. Antouka, èske sa ap enposib pou w pataje telefòn ou avè m? But, si m te gentan reponn ou, m di w sa p ap yon pwoblèm pou nou zanmi. M pa kwè se nimewo a ki ap yon pwoblèm kounye a pou m ba ou l. Ban m mete l pou ou. Jan m te gentan di w la, Kovas. Mèsi, Kovas. Antouka, m kontan zanmi. Mwen menm tou. Antoulèka, m pa wè pou ki rezon w fache la. Dayè, m ka gade w jan m vle. M gen de zye. M jis gade yon moun, ou estomake pou sa? Oh, sa vle di yon moun avèg mwen ye, m pa ka gade yon moun? Si m gade l, ou gentan pèdi konfyans nan mwen pou sa? E frè, m vle jis yon konsèy. Poukisa w pa ka fè yon kantite de kòb epi ou kreye yon lòt antrepriz? Se pa paske l pa merite w non frè. Men, zo, m pa renmen l pou ou menm. Monchè, se pa paske m pa ka pa gen, mwen plis anvi kite l ke yon avan yon moun wè sa pou mwen. Men, kite l la avan pou m al re etabli m nan yon lòt, sa ap pran ti tan. E fè kantite kòb pou m ta kite l la, se yon bagay ki pa yon ti jan enposib pou mwen. Paske m gen ti sè sou kont mwen. E anplis, m gen paran ki sou kont mwen. M pa gen madanm, m pa gen pitit. Nòmalman, si m ta kite l la avan pou m pran yon ti ekstansyon nan yon lòt biznis, w a gentan konprann konbyen moun k ap mouri sou kont mwen ak lafè. Se pa fòt mwen, m ta anvi kite l. Ki nèg ki pa ta anvi nan pi gran pozisyon? Kovas, èske se nan vil la ou abite oubyen kòman? Ya, mwen abite isi a, men mwen pa moun bò isi a, se pou lekòl la. Yo lwe kay pou mwen isi a, mwen rete. Sa vle di w ap viv poukò w? Ya, m ap viv poukò m. Antouka, sa vle di, èske l ap enposib dèfwa pou n te ka fè ti rankontre? Bon, li p ap enposib non, paske pafwa mwen konn ap etidye poukò m. Antouka, m ta byen renmen akonpanye w al etidye ankò. Bon, m panse ke fè sa m ap fè w konnen, si l ap posib nan jou a, w ap akonpanye m. Sa ap vrèman fè m plezi. Pase yon ti tan avè w, bò kote w, apa de lekòl la, sensèman. Antouka. Vrèman? Ok. Bon, m ba w nimewo a. Ou a tèks mwen. Jan m te di w la, se Kovas. Mèsi, Kovas. Kon yon grenn pawòl. Ou wè m chita, ou jis pale, m ap tande w. Men se pa tout moun ou wè ki vin lekòl la pou vini se sou yon sèl bi. Oh, kòman sa? Jan m wè w vini la tankou se sou menaj. Wi, egzakteman, e sou menaj mwen vini. Men mwen m pa vini sou bagay sa. M vini pou m aprann. Bonjou tout moun. Bonjou. Bonjou. Moun ki lòt bò yo avanse pou mwen silvouplè pou m ka fè yon ti pale avèk nou. Silvouplè. Ok, mèsi. Kòm madanm lan pa prezan jodi a, li te ekri mwen di m li gen yon enkonvenyan, li pa prezan jodi a. Li te ekri m di m sa. Kounye a li voye done a ban mwen nan telefòn, m ka fè yon ti pale avèk nou. Se pa paske m pa ta anvi kite w. Men ou deja konn kòman sitiyasyon an ye. Bon, si m te jwenn yon moun ede m vre, m bay pa l wi. Mon frè. Ay, depi m kite se lajan manje a, tout kòb fini. M pap ba w non, m pap di w non. M pap di w non frè. Mon frè, a vle di pou m byen di w, ou se yon patnè men menm si dèfwa ou konn bat anpil travay sou mwen nan lekòl la men sa pa t fè m fyè. So, m ap kite nimewo m men. epi w a rele m, ou panse ke m ap kapab ede w frè a. Sa vle di, ou pa jis kite sa non, mwayen, ou konprann? Pa pou lòt biznis frè a. Sa pa merite w menm. Sa pa merite w. E pa minimize non frè a. Li pa merite w menm. Rele l menm. Wè, telefòn sou ou. A monchè, pa enkyete w menm. Pa enkyete w menm. M te ka fè byen sa pou mwen tou frè a, m te ka nan pozisyon w menm. Bon, m pa gen, m ekri nimewo a, ou pa enterese. M pa janm telefòn sou mwen la non frè. Bon, banm gade pou mwen si m gen kare nan valiz mwen menm. Monchè, bagay yo anpil deyò sa. E ou wè tout bagay k ap pase yo, bagay sa te enpòtans pou tout sa k ap fèt yo. Ou konprann? Frè, m pa janm kare non men. Ok, avan m kòmanse, nou tout sa konnen mwen se Marline, etudyant ki byen tande nan klas la. Ok, nou tout ki la, nou konn sa yo rele zonyon, pa vre? Ki zonyon ou vle pale? Èske se sa yo konn kale met nan sòs la? Ok, m pral esplike w ann ale brèf. Ok, m pral moutre nou yon pati nan abdomèn nou ki se vant nou ki rele gwo entesten, sa nou rele gwo trip la. Gwo entesten an se kote twalèt matyè fekal la fòme, sa nou rele kaka a. Lè l fin fòme, li desann pou l al nan rèktoum nan. Nou wè? Èske nou wè? Nou wè. Ok, rèktoum nan li menm, se lè watè a fin fòme, li desann, li stoke la. Nan rèktòm nan, lè ke ou vin santi ou gen twalèt, se paske rèktòm nan plen, epi li desann nan anis lan. Anis lan ki pa gen yon long distans ansanm avèk rèktòm nan. Lè l fin desann, kounye a la se sa ki pase lè w ap fè, lè w ap fè zonyon oubyen ou ka gen yon bezwen. Lè w ap fè zonyon an li menm, rèktoum nan ansanm avèk anis lan, gen nè ki tèlman inève la, lè w ap fè zonyon an li menm, ou gen dwa fè zonyon an epi vin gen sa yo rele yon stimilasyon, li vin stimile. Matyè fekal lan soti. Se la li posib pou moun k ap fè zonyon yo manje matyè fekal lan. Sa vle di moun nan manje twalèt? Li pa 100 pousan men li a 95 pousan. Frè, m pa jwenn kare non men. Yo, ki estrateji pou pran nimewo a pou mwen? L ap enpòtan pou mwen anpil frè m. Monchè, m anvi pran nimewo sa la vre. Paske gen moun ki ofri m. Oh, m jwenn yon bit. E wi. Ya men, ok. E w ap ekri l? Gen anpil moun ki ofri m ki di m yo ta anvi byen fè m kite bagay sa. Ou konnen nou gen fanmi, men m pa sousye de li. Bon frè la. Chak, se chakun pou sa ou lage nou la. 33 frè. 33? 34, 4, 59, 59, 80. Monchè, anpil moun ban m nimewo sou pretèks sa vle, yo pa vle gen. Ah monchè, m panse ke ou rekonèt mwen. Chak lè m rele yo, Frè m, se sa rele m menm. Se kontan frè. Alèz menm. Monchè, m pa kontan wè w menm. M pa gen kòb, m pa gen kè m touche nan men w non. Ah, pa sa monchè. Fè n ale, m ap rele w. Mwen serye M ap rele w, m ap rele w. Ebyen rele m epi m ap travay pou frè m. Ya, mwen love you frè. Mwen menm tou. Ebyen n ap pale frè. Dakò. Dakò frè. Li gen risk. M pral site kèlke maladi nou ka jwenn. Li pa 100 pousan men l pwobab pou nou jwenn lè n ap fè sa yo rele zonyon an. Ok, gen epatit B ki pi vyolan, ki mòtèl ke sida. Epi tou, ou ka jwenn sa yo rele tifoyid. Tifoyid, ke jèm nan ki bay tifoyid la, li soti nan watè. Sa vle di si moun w ap fè zonyon pou li a, li gen tifoyid, li posib pou jwenn li. Èske nou konprann? Ok, gen lòt maladi ke m pa bezwen site.